tout moun, nou chita nan Baz Gason la, e men emisyon an gentan gon non, wi, se Baz Gason. W ap pale swa. Ya, nou avèk Francky, Sonsonn, Philidor, Sonsonn, Sonsonn o kare, Sonsonn o kib, Exposator, e pa Sonsonn, pa blan la. E jodi a la, kesyon k ap fè la une, ke nou ta renmen konnen, se poukisa on nèg ta sipoze marye, paske nou se yon team la ki menm ki se fiti mesye marye a, ke nou gon mesye marye deja la, e tout nèg la gen pou yo marye, e yo pral danse nan maryaj, wè. Jodi a, kesyon n ap poze se a Francky. Poukisa on nèg ta sipoze marye? Ke nou ta depann de sa. Alò, jan mwen mèt di l, se yon bèl kesyon. Men, lè tou la. Mèsi pou la kesyon. Alò, daprè mwen, daprè eksperyans pa m, m pa prale de manyè jeneral pou tout moun, paske chak moun ka gen yon pwendvi sou sijè a. Pou eksperyans pa m, si yon nèg ta sipoze marye avèk yon moun ke w renmen, ke w kwè nan li, pou ede w leve. Leve swa nan kad sosyete a, oubyen du point de vue personnel, économique, financier, économique et social, tout sa. Bref. An gwo, pou mwen, se sa. Ou marye avèk yon moun ki ka pèmèt ou leve. Ok? Paske si nou ale pi lwen, e premye bagay Bondye te fè lè l te kreye Adan ak Èv, se te maryaj. Sa vle di, li but de tout. Ya, ya. E marye, se se inyon lejitim. Vwala. Devan Dye, devan fanmi w, e pou te retounen nan kesyon ou te poze m nan, e jan mwen renmen di l, yon nèg ka marye avèk yon fi, e fi sa ka pèmèt ou leve byen wo, e tou fi sa tou ka detwi w. E se sa k fè li enpòtan pou w marye avèk yon moun ke w gentan wè ki ka pèmèt ou leve. Pa marye avan, epi al tann ke moun sa leve w. Men se wè moun sa ka leve w davans, davans pou marye. Ya, wa. E an gwo, se sa, mwen se. Ok, ki konsèy ou ka pote avèk nèg ki sou tab la la, kon pa mwen menm, Sonsonn, e Sonsonn ankò, Philidor ankò, ki va marye, ki konsèy ou ka pote a nou menm, e tou pou pote plis angouman lakay nou, plis anvi lakay nou, menm sa gen anvi an. Alò, e konsèy ou ka pote a nèg sa yo, jwenn menm anvi sa m genyen, ki pral pouse yo nan langaj sa. Sa k pase? Lè ke ou ba yon moun yon konsèy, sa ka rive moun nan pran konsèy sa ki chanje lavi l, e tou moun nan ka pran konsèy la, li mal entèprete avè l tou a. E sa fè, lè m ap bay yon konsèy oubyen m ap bay yon esplikasyon, m toujou pa egzanp sou tèt mwen, ou konprann? Men si m t ap bay yon konsèy ou de manyè global, se si w gen yon moun nan men w renmen ke w wè tout sa ap tout avè l, wi, posib, marye. Paske mwen menm avan, e m pa t si ke sa m reyalize yo, m te ka fè l pou kò m. Ok. E sa ap pèmèt gen plis matirite, epi Bondye beni fanmi nou tou, men bon bèl pitit gason. Ya, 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 sa fè si. Bouste m, you know. E m panse sa se sa k ap ka ankouraje yon moun marye avèk yon moun ke w renmen e yon moun toujou, m toujou di l ki ka leve w. Ok, vwala. Men m konnen gen anpil bagay k ap pase nan tèt yon nèg, kòmsi depi l wè maryaj, gen anpil lòt bagay, men toujou ba, menm si li renmen moun nan, li wè moun nan ka ede l, li toujou panse se yon bagay ki difisil, bazik, premye bagay li konn met devan l, di yo, maryaj se yon bagay ki koute, se yon bagay ki pral koute m yon pakèt lajan. Donk, èske yon nèg ta sipoze mete sa devan pou l mete l kòm yon baryè pou l di, pou l pa marye, pou l di, yo, maryaj pral koute m yon pakèt lajan, m pa wè mwen pou pral marye, bagay konsa. Èske yon nèg ta sipoze met sa kòm yon baryè? Byen, ok. Alò, m pa pral di nèg la mete m kòm barikad, men nèg la dwe pran l an kont. Paske maryaj vre, maryaj koute. Maryaj koute. Men, sou teknik, ou ka diminye anpil nan depans ou. Yeah. Ok? Paske mwen avèk madanm mwen, nou te chwazi prepare maryaj depi menm avan nou anonse l. Ok, ok. Li gentan konn kote n ap fè l, ki koulè maryaj nou, ki dat, avan menm ke nou anonse l avèk menm fanmi. Ou konprann? E bon, anpil lòt teknik ou ka itilize, tankou moun ki ap okipe nan gason donè, fi donè, tou sa, ou ka pèmèt ou diminye kou a ansanm avè yo. De kay, tou sa, moun ke w chwazi yo. E nou pa pral fè yon bagay kote ke w pral mande yon moun, e monchè ede m nan tèl bagay, men w ka pwopoze l kòman sa ka fèt. Men maryaj koute. Pa bay se Ok. Nou gen yon leson ki yon entèvansyon mande. Bon. E tout sa ki di yo la, mwen renmen yo. Bon, pa sèlman kòm yon konsèy, m tande yo e yo antre nan mwen toujou. E mwen, depi souvan mwen mesye yo konn gen difikilte pou pran desizyon sa a, se paske yo pè pèdi lalibète. Ya, yo pè pèdi lalibète yo, konn. Ya, pran desizyon pou marye, pou mwen, pou mwen. Premye bagay lan, se aksepte pèdi libète sa, Edson. Ou konprann? Se aksepte pèdi libète sa. E mwen, m poko marye. Men souvan, mwen di tèt mwen m dwe marye. M pa t konn di l oparavan. M pa t konn di l oparavan. Men m rive nan yon moman nan vi m nan, m di kèt fò m marye. Paske m santi gen de bagay k ap vini, e m santi si m marye k ap vin plis toujou. Paske kounye a la, gen yon moun k ap ede w grandi, jan w di l, k ap ede w grandi, k ap ede w panse, k ap envesti avè w, ede w, ou konprann, k ap envesti avè w, ou konprann, tout bèl pwojè met devan, li pran a bra ouvri, pou l ede w avanse, pou l ede w grandi. Bon, m kwè maryaj la, nan ka sa, maryaj la se pi bèl bagay li ye. Se youn nan fason m ka di ti jèn, bon, si w gen yon moun ki vle viv avè w, ou menm, gason an, se ou k toujou fè demann. Se sa k fè m renmen sa, paske se gason k pou fè demann maryaj. La, ou gen chwa pou fè demann a moun ke w vle a, moun ou santi w ka grandi avè l la, moun ou wè w ka avanse avè l la. Bon, nan sans sa, m vrèman abò pou maryaj la. Ya, ebyen, nou gen yon dezyèm kandida la, ki se Régis ki pral tousuit apre m la. Donk, m gentan kòmanse ap ranje kò m, m pa konn sa m ap ye nan maryaj la, paske vye patnè m li vin Ginen. Ya, yo menm panse, e tout sa nou di yo bon, paske se jwenn yon moun ki ka ede w konstwi, se jwenn yon moun ki ka ede w grandi nan lanmou, nan lapè, avèk anpil lòt bagay ankò. Paske, si n ap pale de libète, ou pèdi yon libète. Mwen, m pa rele sa w pèdi yon libète non. Kanmenm, nou ka ba l non sa, men m ka di se yon lòt pòt ou ouvè ki, m ka di se tankou si ou te deyò nan lakou, nan lari an la, epi ou rantre anndan sa la. Sèt, gen kloti, gen mi, gen bagay, men ba w manti frè m, gade kote chita m ba w li. Antre anndan la. Se tankou se sa m ka di ki maryaj la, se tankou se espas ta la, se maryaj la deyò. Exact. Se si ke pandan w deyò, ou ka pran moto ou pou rive okay, men lè w rantre la, depi nan resepsyon an, depi pandan w vin la, ti pisin, tankou m ka di, konsidere lakou sa se maryaj. Se pou sa w libète w pèdi a, men w vin jwenn yon lòt libète ki pi atiran, ki ka kenbe w, ki ka, m ta di se yon kote ki, m ta di se yon abita, kòmsi se yon kote ou ka viv, ou ka santi w byen. Donk mwen se an gwo, èske m twonpe gen non? Ou marye, m ap lage konsa? Lè w antre anndan w pi sekirize. Fòk li modeste, Non, sa w di a, sa, anfèt, se di w pa pèdi libète. An, men sa k pase. Lè ke moun nan santi l pèdi libète a, se paske, jan n t ap di talè a, moun nan marye pou l fè sa. Se pa jwenn bagay la avan epi li chwazi marye. Chwazi marye, non. Men nan si ke m te di, bon, m ap marye pa rapò avèk tout sa n sot pale yo la, m jwenn moun pa m nan, yon moun ki ka leve m, yon moun ki ka konkretize tout sa m vle yo, ou chwazi marye avè l, p ap wè si w pèdi libète a. Non, non, w pèdi. Ou la? Ann di, ou pa pèdi anyen la. Ann di m avèk yon moun epi mwen marye pou swa yon paran deside, swa moun nan deside, epi mwen m pa vrèman wè poukisa m antre nan maryaj la. Epi, mwen menm m fin travay a 5 è, pa egzanp, epi 5 è 15, yo rele m pou m antre. M ap santi ke se yon bagay ki yon pinisyon dwa. Men, si ke m konnen, m gen madanm mwen ki lakay mwen, li kite manje mwen, li pase jounen an ap fè manje, l ap lave, l ap bay, lè m antre mwen menm m gen pati pa m pou m fè. So, jis gen dwa gen yon bagay, yon aktivite fizik, men sikolojik, mantal, ou soutni moun nan, w ap wè se kòmsi se yon devwa w al fè. Se pa kite w kite yon bagay ou t ap fè, swa ki pou yon zanmi oubyen pou yon lòt moun, non, ou kite l w al fè devwa w antanke pè de fanmi, antanke yon responsab. Tu vois, paske depi w marye, se yon angajman. Se pa ou aksepte kite yon tren de vi ki te ka itil ou, men ou antre nan youn ki ka pi itil ou. Ou la. Bon, brèf, mwen se pou sa, li jwèt a msye an. Tan yo senp,